Oh, cheri. Sa n ap fè? Ah, m sot bebe ap dòmi, hein? Bebe sa si tèlman fatige m, depi maten l ap kriye. E kot kouzin ou an? Kouzin mwen gen pwoblèm. Kwè m byen, m pa konn si e grann li ki gen pwoblèm, l al Ayiti. Se vre? Ah, bebe ap dòmi, li pa twò gate solèy kouche non. Ou prèske gen 3 mwa la, sa w wè 3 mwa 15 jou konsa. Ou ka pran pwent wi. Ah cheri, bon, kite m kanni la. M ap kanni la. Ou pa di sèlman. E m gen lòt, m gen lòt. Ah cheri, an nou bay koze bay lòt sa, mwen e sèl ou a, se pa pitit ou bebe. Tande cheri, w ap ban m jarèt la. E m gen yon bagay m pale avè w wi. Epi mwen gen ti sè mwen, li eksplike m yon pwoblèm. Li mande m si m ka ba l pwoblèm. Sè w an menm e tout fanmi w ap pran rantre anndan kay sa ou menm? M pa konprann li. Ou deja konnen, ou wè kòman Kouzin ou vin la, men ankò men pwoblèm se yon pwoblèm sè. Men cheri ou konn kòman peyi an ye laba. Ou konn kòman Ayiti ye nan moman, pa vre? M pa vle lè m ap fè afè m, m ap fè afè m. Ou pa gen chanm ou ki bagay w ap fè? Sè ap ban m pwoblèm, kouzin la bagay etsetera. Kòm kouzin ou pa la, sè w la la, li kapab fè sè do. Ou di? Kòman di la, m pa konprann. Ou moun, ou pa konn anyen de li. Epi ou annik rele m konsa ou vle. Se yon bwas m gen baz m pa bezwen rekonèt ou e vann m ap vann m pa bezwen lè moun ap vann yo konn rekonèt moun. Yo pa bezwen rekonèt moun. Sa pou nou di m lè yo a lapolis. Oh lapolis. Èske te fè sa w ap vann nan tou èske te fò nou di? Ya e pou mwen li ye e bare m bare m ap vann li e wè de m gen m ap vann yonn bòs la. Ki afè lapolis w ap pale m la. Oh oh. Misye emisyon bagay l ap pale m de lapolis. Dekode l m wè. Sou pa sou sa e tou dekode. Ki bagay kòd m te ye baz? M ap vann yon bagay, bagay kòd m ap Non mwen, m pa fè bagay sa yo. Mwen bagay nan lari achte l nan men moun konsa bagay. Gade bòs sou sa di w sou sa ap vire tounen. Oh fò m gade men èske m pral annik ba w lajan m konsa san m pa gade? Bon manje chok nan. Baz w ap bay te fann nan dwèt dwèt konsa baz. Sa k gen menm? Ey kouman w mande pou li? M ap ban m 2000 goud pou li baz. 2000 goud? Ah. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w 2000 goud. Men apre sa mwen. Fè sa cho baz, ou pa nan pale anpil baz. Se yon bagay m ap vann ou apa. W ap pale anpil, pale anpil la bagay sa yo. Gade pou wè si se pa 2000. Ok. Mèsi anpil. Respè. Kòm kouzin ou pa la papa. So l ap vini la, li ka ede w men pa renmen viv kot a sè. Pa fè m sa bbe, pa fè m sa. Si e te fanmi w m pa t ap janm di w anyen. M pa di anyen ki mal non cheri. Ou gentan estomake pou sa non. Oh oh. Men li janti. Bon timoun, bon timoun. Li bon nan tout bagay. Oh. Lè m di w nan tout bagay la cheri, pa pou anyen, paske li konn fè manje, konn swap, konn fè, konn lipya kay. E sè m li m ap pale w la. Anben ou ka bon, sè w la ka pa bon wi. Oh, sa k pou di w. E nan ki pwen bon ap rive la? Lè m di w bon, konn travay lakay la cheri oh. Ou gen manje pou sa oh, gad tenten. Veye zo avè m tande. Oh. Sè m gade, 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 gade. Bon menm jan avè m. Pou sa m pa renmen l menm. Ou pa ka pwoke tèt mwen. Pa fè m bagay konsa. Ok? Pa fè m bagay. M di w moun nan di li ka konn fè manje, pa konn fè manje, pase, lave, tout bagay, tout fanm ki konn fè bagay sa yo. Konn fè l, ou pa ka mande m si l bon. Ok, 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 bon, ok, ok. Pa de pwoblèm cheri, m ba sa nèt, ok? Ok? Hey, gade tenten. Apa mwen foto m nan telefòn sa la. Mwen menm avèk madan vwazin an. Mesye! Oh! M manke cho wi. Wè, wè si m pa t achte telefòn sa. Oh, bon, ou renmen m vre papa. M t ap cho. Ah, m bon. Bonswa cheri kijan w ye? Mwen pral antre anndan Blue Mall. Wi, m pral antre anndan. M deyò a, m poko antre non, m fèk rive ok m pral antre deyò a. sa. Oh bebe, w ap dòmi? Leve, bay, m sot achte pou demwazèl, pou de pitit la wi men. Men, wè m sot achte yon bann bagay la men. Sa e ponpe pou bebe a, se tout bèy yo. Kòman bagay sa rele menm? Jabè ou jabè a? Sa ki jabè a? Ou sanble a granmoun lontan, ou pa janm konn non bagay ou menm. Kòman l di? Kòman l di? Genlè m ap revwa nan kindergarten. E kot waypè a? Ah, m bliye. Ou konnen m pa sonje non bagay yo, sa ou pa t ekri yo? Mwen sa m sonje li mwen. Jabè ou jabè a. Ou janbon. Ou konnen e kisa m pa sonje? Ou wè tout bagay m achte yo. Menm mwen m ka pran nan yo. Sa yo. Pitit la pa ka met rad li. Sa bon yo ti bebe bon sa yo pa manje tou. Kòm ti bebe yo. Mete yo nan sa non, mete yo nan sa non. M wè w ap montre m pa konn. Oh, sista. Frero. Kòman w chita konsa, kòman w chita sonm. Kay se pou ou, layite kò w wi, jan w vle wi. Lakay ou ye wi. Ah, ou konnen m pa konn konnen menm cheri, mwen rete twò lwen, m pa janm wè w, m santi kote bò kote m pou ta ye. Ou pa pwoblèm non cheri, so m ka jere sa, m ka jere sa paske kounya n ap fè l pou lanmou. Sa w panse cheri si te vin ret, si nou te anfèmen yon sèl kay, ou pa te vin rete pi prè m, paske m pa ka wè m ankò, ou twò lwen. Bon, ou pa rete m pa ka rete konsa. So ou konn kijan bagay yo ye cheri. Mwayen de ekonomi lekòl, ou konn sa, tout sa yo fòk yo peye. So se pou m jere l kounya, l pa fasil, se kòmsi fasil pou m jere sa. Men l pa pwoblèm non, so m ap panse pou m wè kòman m ka jere sa. M ka jis fè l pou lanmou tou, paske m renmen l. Konbyen tan ou panse sa ka pran pou nou viv menm kote? Paske m santi m pa ka wè m ankò. So men kijan nou jere sa. N ap panse sou sa, epi n ap jere sa gen pou n jere. So m pa twò byen, m pa twò byen la non, men ann gade si nou ka fè ti pandan ke. Ebyen ok, ann ale. To the moon and back. Li sòti, li ka vini. Vrèman? Se fanmi w papa, li ka vini. Li a fè fanmi lè m di fanmi. Gade, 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 wè m pa nan kaka sa pa bon tande baz. M pa nan sou moun wap. M ap bwote tout fanmi m Sista! Kòman w ye chouchou? Mwen te sonje w anpil wi. Mwen tou, sista. Ou pa kite malèt lan deyò. Eh, talè n ap bay vin chita. Cheri. Mèsi, sista, ou konnen. Cheri, vin m prezante w sè w. Kòman bebe ye? Li pa pi mal non, li ap fè kri anpil, fè move mès. Kisa? E sa se mari m. E se Frandy. Se Doudoune. Doudoune. Anchante Doudoune. Anchante Frandy. Yo gen bèl sè wi sista. Fanmi nan gen bèl moun ladan l. E ou pa ka wè bebe sista? Mwen di wè bebe wi. Ann ale cheri. Mwen kite w nan mizè dèyè a wi, pwoblèm Ayiti. Mezanmi pitit, e chak jou y ap kidnape moun wi pitit. Hey! E sak fè m kouri a wi. Pwoblèm. Sista pa gen Ayiti non kounya sista. Prezidan di ti mayo pap monte, ti mayo pap desann, la lap kloure. Se kiyès sa? Aïcha ou byen kouzin ou? Manman te rele nou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa tout bezwen konnen. Wi, yon ti sè m gen ki fèk sot Ayiti la. Oh, ti sè w? Oh, byenvini. Sa e vwazen nou. Ah, vwazen an? Kòman l rele? Kòman l rele? Ok, mwen, nou kòm se vwazen, e konsa, wi, men mwen, e de sè w anpil, ou tande? Wi, anchante, Ok, anchante. M ap ede fè tout bagay. Ok, bye. I want you to know that I love you to the moon and back. Vrèman? E men ma sètè. Tout tan w toujou parèt san pa, ou pa menm di w ap vini, ou sèlman prezante. Mwen pa pale anpil bagay sa yo. E, ban m di w. Ou te konn premye la deja. E li menm, ankò? Non, kouzin mwen gen pwoblèm, mwen gen pwoblèm. Hey, ban m di w yon bagay menm pou la gade. Ou konn yo t ap veye nou. Yon telefòn m achte la, m sote sou foto mwen menm avè w lè n ap mache nan lari. M tèlman sezi bagay sa. Bon, se m pa t achte telefòn nan, m genlè t ap cho. M pa konn kiyès. E rele m te, lè m fin achte telefòn nan, m ap verifye telefòn nan, m wè foto. Wi, m sezi wi. Foto mwen menm avè w nan telefòn nan. Men ki tip de foto, kòman l ye? Men nou, lè n ap soti yo. Kisa? Ou t ap, nou, Anpwi nou gen detektif k ap swiv nou. E vwala! Nou manke cho. Epi si. Anben ou konn konbyen telefòn nou gen nan peyi an k ap tire foto nou lè n ap soti? E bagay soumoun sa m di w bon twò soumoun. Ou menm ou konnen m ap, ok. Ou toujou ap di de seri de bagay, tande, tande. Ou toujou ap di de seri de bagay ki pa apwopriye. Lè k pa apwopriye, ou konnen m gen mari mwen, men tout moun bezwen soti. E talè, talè, talè. Ou konnen mwen menm avè w, nou gen ti afè nou an kachèt. Wi, men pou an kachèt ou twò soumoun baz. Ok, ok, ok. Ou di mèt di sa w vle, men m tou renmen w, ou tou renmen m. E antoulèka, pale m, kòman w ye? Ki jan w bezwen, ki jan w bezwen mete m la? Li pa la, èske l la? Li pa la. Kote? Wi. Li pa wè, li pa pitit li, li pa wè pa sa m pa fè. M pa pote non, e bay telefòn li te vin di m tèlman sezi. E sa k pase m pa telefòn? Non, m gentan achte telefòn mwen menm, m pa gen pwoblèm. Men èske ou moun ki vann ou telefòn nan rekonèt li? Non, yon moun nan lari a m jwenn konsa. Moun nan lari a jwenn konsa? Antoulèka, n ap fè anpil pridans wi kounya. Gade, fò w mete w pi diskrè, pa Enben, men sa p ap vin pase la lè m ap Se sa, ann prefere n kite sa la depi kounya. M pa pral pèdi, m pa pral pèdi yon foul pou yon fen non kanmenm. Ah, sa w ap di la, ou konn pwojè nou. Pou pwojè nou, pou pwojè nou. Pou pwojè nou, pou pwojè nou. Ou byen konnen si nou ansanm, se paske mari Fò m fè misyon m ap gen anpil misyon. Tout jounen nan lari, e sa k fè m. Pitit sa e pitit vwazen. E pa pitit pa m di non, pitit vwazen men twò sanble ak vwazen. Fanm se rat wi. Antouka m te gon mennaj, manzè te vini pran mennaj la nan men m. Li vini pran l. Antouka mwen menm, te konnen rete m vin rete la mwen menm. Misyon m vin akonpli la mwen menm. Remèt li m vin remèt li kò a. M pa prale san m pa pran nèg la.